deside l ap gen nan jijman sa mwen menm. M ap gade. Yo, kote w prale la, patnè? Se patnè pa m? Nan tribinal m prale la. Gade ti vès li, ti bagay li. Sa w pral fè nan tribinal, frè? Monchè, sa w konnen k pase? Ou konnen menm, Jezi la. Depi lè Daniel fin ansent ti fiyèl la, gen yon ti gason nan men l lan, Daniel pa okipe pitit la. Daniel di m konsa, se akizasyon m fè sou li, li rele m nan tribinal. Poko, poko. E pa Jezi la m konnen an ki tèlman dosil la. Jezi la ou konnen an. Ou kwè Jezi la menm pale l pa ka pale non. Jezi la, Daniel tèlman fè Jezi la damou. Menm tatou Jezi la tatouye non Daniel sou tete l. Yo pral fè tatou an sou mwen. News Haitian Stars. Ou te konnen tatou e non Daniel non l di de. Jezi la. Daniel ki mechan konsa. Bon, m pral di w sa k pi rèd la, Daniel di m se akizasyon m fè sou li. Kòman akizasyon? Daniel m ap pale a mouri depi sou tan wa Salomon. Paske wa Salomon te voye Daniel nan lafòs on lyon, 3 lyon manje Daniel. Sa vle di Daniel m ap pale a e pa li menm. Oh, Daniel on mechan li ye. Daniel. Daniel wi. Ou wè mwen menm. Ou wè jan Daniel odasye? Non men m ap kanpe dèyè w. Ann ale, ann ale pitit gason. W ap fè moun kòm temwen? Oh wi pitit gason. Oh. Daniel wi.